Legliz, Bondye beni w. Ke non pa mwen se Madam Lucienne Ténor, ke mwen sòti legliz Mission du Bon Berger. Maten an, pou sa k fè mwen prezante tèt mwen maten an, ke se yon mesaj ke Bondye bon mwen bay avèk tout dam misyonè, ke dam misyonè ke mwen salye nou, pastè yo, mwen salye nou, ke Bondye voye yon mesaj pou nou, ke se sou jèn mwen te ye, mwen te sou jèn sou sak, epi Bondye t ap pale avèk mwen, Bondye te pran bouch mwen, li te di m di legliz pou li, ke pou tout pastè ki fèmen legliz yo, pou yo ouvri pòt legliz. Kiyès li di m ki pou ouvri pòt legliz? Se dam misyonè ki pou ouvri pòt legliz yo. Tout dam misyonè ke n ap ouvri pòt legliz yo, ke pou tout moun ki bezwen antre priye, pou yo ka antre priye, paske Bondye voye di nou le pòt legliz pa gen dwa fèmen. Pòt legliz pa gen dwa fèmen, ke se sa Bondye te di mwen pou m te di legliz a tout pastè yo ke len pibliye mesaj la pou mwen silvouplè, paske nou konnen Bondye pap manke pa beni nou pou mesaj sa pou nou pibliye pou li, paske mwen travay la pa travay pa m se travay Bondye li ye. Ke se sa mwen tap di nou, ke Bondye beni nou.